Batay la pa kontinye, men gen grenn nan mounda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mounda m. Men yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fèmen. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, l fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konnen an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Si batay la pa kontinye, men gen grenn nan mounda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mounda m. Men yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fèmen. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, l fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konnen an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la, n ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan obi. Arnel Bélizaire te entèpele nan sid, nan sidès, e avèk 7 lòt moun, don yon gran frè li ki gen 52 zan daj, Clermont Bélizaire, e ke yo sot prezante nou zam e ke yo te gen an posesyon yo. M ap raple non 7 moun sa yo, se te Arnel Bélizaire, e Jean Pierre Fleuret, Semelus Pierre Killick, Semelus Pierre Killick, se yon sitwayen ke lapolis jidisyè e genyen anpil enfòmasyon sou li, e sou ansanm denfraksyon e ke l komèt e ke y ap konpile e dosye sa yo apati dankèt de vwazinaj ke yo reyalize e pou pèmèt ke yo achemine dosye sa yo nan pakè e de Port-au-Prince, bien sûr. E Steril Mackenton, Paul Joanel, e Joanis Harry Robinson, e Clermont Bélizaire, dont j'ai fait mention tout à l'heure, le grand frère d'Arnel, epi Philemon Gary. N ap raple ke yo te arete mesye sa yo avèk 3 fizi daso nan moman arestasyon an e ke pèkizisyon nan yon otèl ke Arnel Bélizaire genyen e nan sidès, yo ta pral pèkizisyone l, yo ta pral jwenn yon lòt fizi ankò, e se ototal 4 fizi daso, 5 am de pwen, ototal 9 zam a fe e ke yo te jwenn nan men mesye sa yo, 951 katouch, yon grenad a fragmantasyon, 2 grenad lakrimojèn, 2 iPad e 14 telefòn pòtab e ke polis jidisyè genyen e nan men yo, y ap chèche enfòmasyon sou yo, e mwen ban nou garanti lapolis genyen anpil enfòmasyon nan men l e ki pou pèmèt li aji, e nan jou k ap vini yo, n ap kapab enfòme opinyon piblik la de ansanm darestasyon ke yo fè pa rapò a dosye sa a. Men, entèvansyon lapolis jidisyè la, li pa t sèlman rete e nan yon kesyon de Anèl. Tankou nou t ap gade sou rezo sosyo yo, genyen baz Gran Grif nan lokalite Savyen nan Senmak, e kote lapolis nan Latibonit ta pral pwosede a arestasyon 2 mesye sa yo, alò 3 moun, se 2 gason avèk yon fi, se Lamar Duckenson epi Lamar Lorthéus, epi genyen tou Lamar Gladys, dam nou te wè la toutalè a, e ke 3 moun sa yo, yo ta genyen pou wè avèk sèn malerezman nou t ap gade sou rezo sosyo yo, kote yo te tiye moun, yo t ap rache yo a manchèt, pa vre? Donk, lapolis jidisyè genyen mesye dam sa yo nan men yo, y ap ankete, y ap konpile done ki pou pèmèt ke yo entèpele lòt moun ki gen pou wè e nan gang e sa a ki nan lokalite Savyen nan Latibonit, kote anpil moun gentan viktim de fòfè e ke yo komèt, e kote yo tiye moun, yo kidnape moun, yo vòlè machin moun, donk yo rann lavi enposib e sou nasyonal nimewo 1 an, donk lapolis ap travay sou sa. Genyen an dat di premye desanm, e lapolis ta pral arete nan Kwadèboukè Bony Gaspard e Bellevue Love Mackendy, e 2 mesye sa yo, yo te an posesyon yon Glock, e yonn nan yo, e lòt la te genyen yon revòlvè Smith et Wesson. Genyen tou Césaire Luckner e Delice André ke lapolis BLTS, toujou nan Kwadèboukè, an dat di premye desanm, ta pral arete pou trafik ilisit de la dwòg. Genyen Kervin Omar Bent, de nasyonalite jamayikèn, ke le parquet de la juridiction d'Aquin te desène yon manda kont li, e lapolis tou li arete e kondwi l pa devan otorite yo pou yo kapab yo menm dire le droit. Se ansanm de travay sa yo pou ti kout peryòd sa nou ba w la e ke lapolis jidisyè li menm e li travay tan nan è metwopolitèn nan ke nan sètèn e jiridiksyon e tankou nou genyen sitwayen ki te boule bèd e bèk e avèk ONI e nan Kap Ayisyen ki jwenn arestasyon ni e nou genyen e jan m di nou an mesye dam Senmak yo e nou genyen tou yon bandi e nan Sidès e Emmanuel di non de Fortuma e jan ti non l di a ke lapolis e rive e pwosede arestasyon l e moun Sidès konnen trè byen e moun sa n ap di a se yon moun ki vrèman. ki t ap teworize popilasyon nan Sidès la, e ki t ap vòlè machin, li gen plizyè enfraksyon nan aktif li. Donk se otan de dosye, se otan de moun sa yo tou nou sot wè la yo, se otan dam e de minisyon tou e ke lapolis sezi pandan ti kout tan sa a. Minisyon yo, yo leve a yon nonb de 1125, e pa bliye Anèl pou kont li avèk gwoup li te gen 951, donk plis lòt moun e ke nou entèpele, sa bay 1125 minisyon e an tou e ke lapolis e konfiske, e pa mwens de 19 am a fe, don 9 nan gwoup Anèl la sèlman, e ke lapolis rive konfiske. Donk n ap kontinye travay, jan nou te di a, operasyon twal darenye a, nou ensiste sou li, l ap fè wout li, e kòmandman an, don le direktè jeneral an chèf, ap envesti tout mwayen imen ki a la dispozisyon l, tout mwayen materyèl e finansye ki a la dispozisyon l pou pèmèt ke popilasyon an, e nou nan yon peryòd de fen dane, nou di l, nou ensiste sou li, ki atire la grann foul, e ke kote dyaspora a, gen sèten moun, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, ki p ap pa vini Ayiti, e solidarite familyal e atachman a peyi yo nesesite sa. Donk n ap travay pou nou mete tout moun k ap twouble lapè piblik hors d'état de nuire e pou nou kapab genyen yon fen dane miyò e ke sa nou te genyen lane dènyè la. E ankò, operasyon twal darenye a, menm avèk fen dane a, li pa fini, l ap prale sou yon peryòd de 6 mwa.